Bonswa ak tout moun ki branche ribrik Mo Kreyòl sa a sou Kajou TV nan emisyon Mo pa nou, prezante pa Somnè Pierre, espesyalman ak tout fanatik rezo sosyo nou yo, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Mwen kontan avèk nou jodi a, non pa m se Roseminelda Nereus. Objektif ribrik sa a se retounen epi fè anpil moun ak timoun konnen anpil mo ak ekspresyon kreyòl ki disparèt, ki pèdi sans yo ak valè yo. Jodi a n ap kòmanse ak mo sila a ki se batwèl. Kisa batwèl la ye? Batwèl la se yon bagay ki fèt ak bwa. Li gen yon manch. Manch lan long epi kote pou frape a plat. Ki kote batwèl la soti? Batwèl la soti depi nan tan lontan, depi nan lantikite, pase nan tan Amerendyèn yo, rive nan tan esklav yo, jous nan lane 86. Men, gen anpil granmoun lontan, andeyò, ki toujou sèvi ak batwèl. Gen kèk kote tou w ap tande yo di batwa, batwè, men vrè mo a se batwèl, ki vle di bat twèl. Poukisa yo sèvi ak batwèl? Moun k ap lave a sèvi ak batwèl paske li plis santi l rad la byen lave oubyen twèl l ap lave a, oubyen tou se paske l gen plis konfyans lè l lave ak batwèl. Ki jan yo lave ak batwèl? Moun k ap lave a pran rad la oubyen twèl l ap lave a, li tranpe l. Lè rad la fin byen tranpe, li pran fèy lyann savon, yon fèy ki kimen anpil, li mete l nan rad la epi li frape l anpil fwa. Apre sa, li rense l. Lè li fin rense l, li pran yon sitwon, li fann li, li mete l nan mitan rad la, lèfini li refrape l plizyè fwa ankò. Konsa, rad la vin pi pwòp e pi santi bon. Mwen menm menm, se grann mwen ki te montre m kòman pou m sèvi ak batwèl. Se poutèt sa, mwen di nou al larivyè ak timoun yo pou nou aprann timoun yo kijan yo sèvi ak batwèl. Jounen jodi a, mo pa nou vin ba nou kèk kout batwèl pou lave sèvèl nou, pou nou gen plis konesans. Se te Roseminelda Nereus nan emisyon Mo pa nou nan ribrik Mo Kreyòl. Mèsi.